Pandan m sou mòn nan, ban m tou pataje ti videyo sa ansanm avèk nou. Nou konn tande lè y ap pale de padon, epi yo toujou di nou konsa ke, ah, padone paske padon an se pa pou sa ki rive an, se pa pou moun yo, men se pou tèt nou. Se yon fason pou nou lache tèt nou de sitiyasyon an. E anpil fwa tou, petèt akoz de anplè oubyen gravite sa k rive an, pa gon kote w santi ke w ka padone vre paske, ha, bagay lan rete sou lestomak ou. M pral ba w yon egzanp. Padon an, sa k fè l rive pou ou, sa k fè se pou ou li bon e non pou moun yo, se paske lè yon bagay rive, lè yon sitiyasyon prezante kote yo fè w mal, se yon moun, yon sikonstans, yon sitiyasyon ki fè w mal, anpil fwa, pwòp tèt ou te deja konnen ke sa te ka rive. Sètadi ke ou te gen entwisyon w ki te di w, a, pa rantre la, anfèt, pa pran desizyon sa, oubyen la pa lò w, pa fè chemen sa. Men, pafwa tou, nou menm ankò nou pase dèyè entwisyon nou epi nou di, a, sa ka chanje. Oubyen m ka jere sa. Sitiyasyon an, m ka manage li, moun nan m ka manage li, m ka jere sa. So, m pi entèlijan tou ke tout lòt moun ki te pase nan sa yo. Donk, pa m nan ap diferan. Tout moun panse ke yo diferan nan de seri de sitiyasyon done. Tout moun panse ke yo ka jere yon bagay diferan, menm lè 100 moun pase pa menm chemen an e ke bagay lan repete menm jan. Men nou panse ke n pi entèlijan, nou pi fò. Kounye a la, lè sa rive e ke li pa bon, lè sa rive e ke gen yon pwoblèm ki pase, yo brize w, yo frape w, ou pran kou, se pa moun nan non ke w pa rive padone. Pafwa moun nan yo, nou padone yo lontan. Men kounye a la, ou gen pwòp tèt ou k ap gade tèt ou ankò, ki nan sitiyasyon an ki te di, hey, m te pale w, poukisa w kite m pase pa la? La kounye a, se pa yon batay ant ou menm avèk moun oubyen sitiyasyon ki fè w mal lan, men se yon batay avèk ou menm e tèt ou ankò. Paske entwisyon te gentan di w de seri de bagay. Ou te konnen pi byen pou te pa t pran de seri de desizyon, pou pa t fè de seri de chwa. Men pou rezon pou yon lòt, ou fè yo. Kounye a la, nan batay sa, vini depresyon, vini anksyete, paske ou vin pè tèt ou ankò, ou vin pè afwonte tèt ou. Se pa moun yo ke w pè afwonte. Mal nan fèt li fè l deja, animal nan mal, li mal nèt. Men kounye a, pou chita avèk tèt ou pou di, hey, m fè w mal. E pa moun yo non. Hey, mwen fè w mal. Mwen dakò ke m te ka soti pi bonè. Mwen dakò ke mwen te ka pa t janm antre la ditou. Mwen dakò ke m pa t dwe janm pran desizyon sa. Men mwen pran l, men sa ki rive, m mande w padon. Kidonk, nan de seri de sitiyasyon, se pa moun yo ki bezwen plis padon an, men se tèt ou ki bezwen pou padone tèt ou ankò.